sou do yo, paske yo pale a Huguens, yo wè se pa polisye toutè, se pa polisye ki nan deblozay, se yon nèg trè trè saj, yo menm yo di yo pa gen pou yo fè pyès polisye inosan abi ak mechanste. Huguens, bonjou Huguens, kòman w ye? Bonjou Bob, bonjou la fanmi Celine, gras a Dye mwen trè byen. Ok. Depi lè chèf Izo te konnen m te nan men nèg yo, li te deplase, li te di piga yo kite m yo frape m. E l t ap voye m ale, men pou met sekirite m, li te twò ta, li te fè mete m yon kote, m dòmi pou kò m nan yon chanm, se dlo m dòmi. Men maten an, yo gen pou y al depoze m Pòtay pou m al finalize sa m ap finalize a, pou m te pase nan radyo a tou, kòm m pale nan radyo a. Apre sa, pou yo pase m pou m tounen, pou m al Maryani lakay m al jwenn fanmi m. E pale ak manman w, pale avèk sè w yo, frè w yo, ki te enkonsolab tout nwit lan. M rive yon moman, e telefòn mwen vin friz, e moun yo te vrèman pa t kapab kontwole yo. Manman w ap tande aktyèlman la a, e Maryani, frè w yo, sè w yo. E donk, Huguens, ou trè byen, ou pase yon trè bòn nwi anba siveyans mesye yo, paske yo pa t vle livre w nan nwit lan pou si yon lòt bagay vin rive w, pou chaj lan pa t tonbe sou do yo, se sa? Wi, se sa, wi, se sa, se konfime. E donk, chèf Izo byen konpòte l avèk ou, e l te pase lòd avèk sòlda yo pou yo, pou yon branch cheve nan tèt ou pa t rache. Pa touche m, pa manyen m, epi ankò m pa t menm gen kòb mache, yo ban m 50 mil goud pou m al lakay mwen. 50 mil goud pou w rejwenn fanmi w. Trè byen. Donk, manman w ap tande, tout moun ap tande, Twen ap tande. Donk, pale avèk moun Twen yo ki te enkonsolab tout yè swa. Moun Twen, moun Kafou Lonpri, moun anba Kapon, bon gras a Dye, yo di m se li trè byen. Dakò. Chèf la te pase lòd pou pa touche m, sa men sekirite m ki fè m kote yo toujou. Ou pa t pran bal, ou pa t resevwa bal nan operasyon an? Non, m pa touche, non, m pa t nan fè fò, m oblije. M te alèz ansanm avè yo, m te ba yo tout verite. Ok. Apre sa, lè yo pran patch la, yo wè Celine, bon, chèf la te pase lòd pa touche m, pa touche m, pa frape m. Dakò. E tout bagay te nan nòmal. Ok, Huguens, donk, manman w, donk, avan inè jodi an, nan mitan jounen an, manman w ap wè w kòrèkteman, tout moun ap wè w kòrèkteman. Se sa? Bon, chèf la, wi, chèf la di l ap vin chache m la, mete m sou moto pou m antre lakay mwen. Dakò, dakò, dakò. Mèsi, Huguens, kouraj. Bout Izo, chapo ba, hein, chapo ba. E m tande albòm nan, wi, Izo. M te tande li. W ap frape, w ap frape rèd, rèd. W ap frape rèd, rèd, Izo. E donk, m tande albòm nan. On grenn mizik li ye. Mèsi nan non tout fanmi Celine a. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Jeneral Izo. Se byen. Donk, bòn nouvèl pou la fami, bòn nouvèl pou le peyi, bòn nouvèl pou Twen, bòn nouvèl pou Kafe Lonpre, Gérard, bòn nouvèl pou Banbou Rele. Huguens n'est pas mort. Huguens vivan. E nou sot tande Huguens kòrèkteman. E donk, bout Izo te bay lòd pou yon branch cheve nan tèt li pa rache. Izo gade, li wè badj la, Celine Huguens. Enben, Izo gentan konnen Celine sa. Depi w wè Celine, tout Celine se menm Celine yo. Donk, se yon ti fanmi ki trè trè kout, paske aryè granpè nou te sòti nan Monreyal e ki egare sou tè Dayiti. Depi moun nan se Celine, se yon sèl fanmi an. Huguens, kenbe la, met gason sou ou. Bòn jounen. Bout Izo, chapo ba. Ann vanse. E vwala, avèk temwanyaj Huguens Celine an, se konfime misye pa mouri. Huguens Celine, polisye sa a ki te fè pati pasaje nèg yo pran nan Matisan 7 yè. Otobis sa ki fè trajè kay Pòtoprens, otobis la te genyen anviwon 50 pasaje ladan l, selon presizyon prezidan Asosyasyon pwopriyetè ak chofè Dayiti yo, Méhu Changeux. Donk nou pa konnen sò rès pasaje yo ki prale la. Wi, nou pral fè kontak avèk Méhu Changeux tou dabò. Izo, si w kapab tou libere tout lòt moun yo. E m ta renmen pratik sa fini nan peyi a tou. Se pa sèlman polisye sa ki merite liberasyon, tout moun ki nan men nou, fon jan libere, libere peyi a mesye. Si n renmen peyi a, men libere peyi a. Hein? Se pa polisye a sèlman ki merite sa. Through my online store alone, we've sold over $500,000 worth of spices. Fon jan, fon jan mesye. Se pa kòlè l ye non, nèg yo gen zòrèy yo ka tande tou. Izo ap tande wi. Kouzen poko deplase. Non, ah, se pa. Si nou gen kòmantè, ann fè. Se pa sa. Bon, men nou pa ka fè l tou pou yon sèl moun. Nou ka mande misye piske l ap tande. Piske l gen bon kè. Enben nou di l fon jan libere tout lòt moun yo. Pa ogmante tansyon. Hein? N ap fè deba. Ann met deba sa. Izo p ap fè anyen. Ann met deba sa. Izo p ap fè anyen. Li pa deba. Nou ka pale avèk yo. Pwochen pwen n ap debat nan jou k ap vini an, se pral sa. E, wè si w a jwenn, wè si w a jwenn APCH non pou konn konbyen moun touye. Bout Izo, lage lòt moun yo. Dakò? Ok? Ok, dakò. Bout Izo ap tande nou la. Bout Izo, lage lòt moun yo. Ok? Li deja sou bon san li. Pèmèt y al. Non, men se pandan, se pandan l sou bon san l ou pale avè l menm, wi. Tande a. Bay, lage pou fanmi an. Se pandan l sou bon san l la pou pale avè l. Wi. Lage lòt moun yo, nou ka mande l sa. Se yon minimòm li ye, wi. Wi, n ap pral fè yon lòt demann. E atis la, n mande sa tou, epi pa, e pa, e pa, e pa, atis Izo. Atis Izo lage lòt moun yo pou y al jwenn fanmi yo. Yo pa ka lage tout ansanm. Sa k fè sa? Ofirammezi. Se etap pa etap. Sa k pase misye la? Bout Izo, pa okipe Bob, ok? Lage lòt moun yo, frè m. Pran swen APCH non. Ou konn si moun yo la tou. Ou gen dwa ap di sa, lòt moun yo gen dwa ale lontan. Yo gen dwa ale lontan, ou pa menm konnen. Mande Bout Izo si lòt moun yo avè, nan men yo tou. Si lòt moun yo la, lage. Non, e pa gen plas pou tout moun. Se yon chanm yo fè pou kouzen an sèlman pou l te ka byen dòmi. E lòt moun yo kote yo ye? Ah, mwen, e mwen ki te kite, e mwen ki pran yo? Ah ben, men lè sa pa pale. Ok, m ap mande yon bagay. Kite m pale avèk Izo. Ah, mwen di w pa ka mande l tout bagay yon sèl kou. Sa k fè m pa ka mande l lan? Talè w al chanje, chanje tanperaman. Li p ap chanje, li p ap chanje, li sou bon san l. Se atis, avèk atis la m ap pale tou, frè m. Ok, dakò. Se avèk atis la m ap pale. Atis Izo, libere lòt moun yo, souple, pou yo kapab al jwenn, pa okipe bòl, pou yo kapab al jwenn, pou yo kapab al jwenn fanmi yo. Ok, dakò. Donk, pou konnen sò rès pasaje yo, nou dwe pale ak Méus Changeux. Nou pa rive jwenn Méus Changeux nan telefòn. Méus, si w ap koute nou, rele nou, nou bezwen konnen lòt moun ki te nan bis yo, kisa yo devni. Men n konnen depi lè bandi yo pran bis lan, gen moun yo te pèmèt ale, men yo te kenbe yon kantite. Donk, apa de Céliné, kiyès nan pasaje yo ki gen chans pou retounen lakay yo, nou pa konnen kouwè l ye la. Lapolis nasyonal, Fòs Lame Dayiti, antretan, kontinye rete enpwisan devan bandi ak zam yo ki pa sispann simen laterè nan divès kwen nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, kote bandi nan Matisan mete dife nan yon veyikil Fòs Lame Dayiti avanyè madi 9 novanm lan, yon zak gèrye Bob C ki rive aprè gwo afwontman n sonje k te genyen ant kèk sòlda fòs lame a ak nèg ak zam yo. Nèg lame yo pa t nan operasyon dirèk a bandi yo, men se nan pase yo t ap fè pou sekirize konvwa kamyon ki t ap soti Tòland, yo pran nan gètapen sa a. Donk, zak sa a rive avanyè, men n ap raple premye oktòb pase a, te gen gwo afwontman ki t ap fèt ant ajan PNH yo ak nèg ak zam yo, ki te lakòz 8 moun pèdi lavi yo, yon lòt te blese ak yon machin boule. Wi, yon lòt Ayiti posib, e yon lòt Vilaj de Dye posib, yon lòt Gran Ravin posib, yon lòt Ti Bwa posib, yon lòt Lasalin posib. N ap mande tout jèn gason, jèn fanm e nan Vilaj de Dye yo, pase pran bous nou pou nou kapab rantre nan inivèsite a kòrèkteman. E se gran boulva lan ki kreye koulwa sa a pou nou. E gras avèk les amis de Bobby à l'échelle internationale ki bay sipò a inivèsite yo pou nou kapab aprann tout jèn Gran Ravin, jèn fanm, jèn gason Gran Ravin, ou pa bezwen te rive nan filo, ou rive nan katriyèm, twazyèm, ou kapab al aprann yon pwofesyon, swa nan West Indies, swa ou kapab aprann ni nan Auger Ferred, kay madam Fusienne Lambert, ou kapab aprann ni nan Erotech, Erotech, ou kapab aprann li egalman nan CEID Professional School, ou kapab aprann li egalman nan Powerful Institute. Donk, pase la, mande pou pwofesè Frantz Clermont. Frantz Clermont, depi w fin mande pou pwofesè Frantz Clermont, n ap di sa nou genyen, nou bezwen al aprann, ebyen ou pa bezwen gen papye filo nan men w. Gen pou tout kouch. Donk, jèn Gran Ravin k ap tande m la, vini pran bous nou. Jèn Vilaj de Dye k ap tande la, vini pran bous nou. Jèn Fontamara k ap tande la, vini pran bous nou. Jèn Matisan k ap tande, vini pran bous nou. On lòt Vilaj de Dye, li posib gras avèk gran pwogram sa a. Dakò? N ap vanse. N ap vanse avèk anpil antrepriz ki kontinye pa ka byen fonksyone poutèt gaz. Si sèten nan yo menase kanpe travay, anpil lòt deja redui nan kantite tan yo te konn fonksyone. Popilasyon ki.